Hey guys! Kòman nou ye, nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm gras a Dye. Mwen vin ansanm avèk konsèy pou nou, kòman pou nou lave ti chouchou nou, bouboun nou, vajen nou, jan nou vle rele l la. Paske bagay sa tèlman gen non, koko, tout bagay nèt. Kòman nou sipoze lave l, kòman nou sipoze fè l, lè nou fin gen règ nou, kisa nou dwe fè, kisa nou dwe pran, tout sa, ok? Mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki abòne avè m, ki like videyo m yo, ki pataje videyo m yo osi, dakò? N ap rewè ankò, m ap pran yon ti poz. Mwa! Hi, nou te kontan, nou te sonje m. Jan nou wè la, m te kite nou avèk intro mwen an. Konsèy mwen pote pou nou, kòman pou nou lave bouboun nou, kòman pou nou fè lè n gen règ, kisa pou n fè, tou sa. Premyè bagay, lè w ap pipi, ou sipoze desann kilòt ou nòmalman pou pipi, pa pase l kònè, nan pase kilòt la akote oubyen kònè arebò jan nou di l la, dwèt nou ka pase ladan l. Men yo konn gen pousyè, tou sa. Tout sa yo ka ban nou enfeksyon. Dezyèm bagay, lè w fin pipi byen siye janm ou. Twazyèm bagay, si w lakay ou pa pase jounen deyò, lave bouboun ou pi souvan ke posib. 3 fwa, 4 fwa menm. Bon, m kòmanse pa mwen menm. Depi m fin pipi, depi m lakay mwen, mwen tou lave janm mwen. Mwen renmen lè bouboun mwen byen siye, paske m p ap alèz, tout moun pa menm jan. Si w pa lakay ou, mwen 2 fwa pa jou, paske gen moun ki pase tout jounen deyò, lè w al travay, ou pase tout jounen deyò. Men si w jwenn opòtinite nan travay kote w ye a, gen douch tou, w ka fè li. Anpil bagay ka ba moun enfeksyon vajinal. Anpil, anpil bagay. Paske bouboun, vajen, koko, jan nou rele l la, se yon bagay ki trè, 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 trè frajil, non? Li frajil. Patenè ka ba w enfeksyon, ka pa genyen nan al fè sèks, li ba w enfeksyon, sitou pou mesye yo. Madanm nou konn byen pwòp lakay, li pa nan chen, li pa nan chat, li fè tout ti afè l byen pwòp, n al koupe yon fi deyò san kapòt, ki ka menm malad. Gen moun ki panse se sèl sida, gen sifilis, gen gon enfeksyon pou bay yon moun, li ka di se dyab k ap tiye l. Pa kont, se pa vre, se enfeksyon l genyen. Ou pa met kapòt madanm epi ou vin fè sèks ansanm avèk madanm ou. Sa w te chèche deyò a? Sa w t al fè deyò a, ba kiyès ou vin pote l? Moun nan k trankil la, e ba li ou vin pote l. Mesye yo fò n trè pridan. N ap koupe yon fi, mete kapòt. Dakò? Bon m ban nou yon story, yon ti dam ki te gen enfeksyon. Ti dam sa a, li renmen fè sèks san kapòt, kenenpòt moun li kwaze a, li p ap mete kapòt, li renmen vyann nan vyann, se pou l dous, se vyann nan vyann nan dous vre, men fò w pwoteje tèt ou, nan fè bagay san kapòt, li pran enfeksyon. Enfeksyon an tèlman vin aji sou li, lè l pipi, li gon bagay kaye ki rete nan vaz lan. Lè sa nou t ap viv ansanm, se te zanmi nou l te ye. Se bon, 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 ok, nou te alèz ansanm avè l paske nou te renmen l, se yon moun ki vrèman senpatik li ye. Menm nou toujou ap ba l konsèy, nou toujou ap di entèl, yo pa di w pa fè sèks, kò w pou ou ka fè sèks kantite fwa w vle, men mete kapòt. mete kapòt, di moun nan mete kapòt. Bon, yon jou l a pral fè sèks, m ba l kapòt, m di mete, m ba l, m di me, mete kapòt pou pwoteje tèt ou. Lè sa m te 16 an m te genyen, men m konnen, m konn tande, m konn, 16 an, lè w gen 16 an pa ti, ou timoun wi, men ou gen lespri. E m te byen devlope pou 16 an m nan. Paske li te pi gran pase m, li te gen nan 28 an. Men m ka ba l konsèy, timoun ba granmoun konsèy tou. Sa pral depan de ki konsèy ou ka ba l konsèy. Sa k vin pase, demwazèl la vin pran yon enfeksyon ki tèlman mal, li mal, li mal, li mal, li mal. Yon jou bouboun li tèlman ap grate, li santi li pa ka sipòte ankò. M pa konnen moun, si nou konnen alkòl moun ebenis yo konn sèvi avè l. Se pa alkòl pou dezenfekte bagay yo non, alkòl yo konn lage nan tinè pou mèb yo. Demwazèl la tèlman santi l pa ka sipòte, lage alkòl la nan devan l. Oh my God. Se lè l fin lage alkòl la kounye a bagay la anfle, l ap fè l mal. Pou wè mwen menm, m ap ba bagay la van pou li. Matant mwen te la, matant mwen di mwen menm mwen p ap gade bagay lèd moun non, m di bouboun pa konn bèl. M ap ba l van, m ap ede l. Kè m fè m mal, kè m vin fè m mal. Pase bouboun sansib, imajine ou frape nan devan w, ou wè kòman l fè w mal. Ou gon enfeksyon, ou lage yon alkòl ladan l, li anfle ankò, sa se kèlke choz wi. Men, tout sa yo se nan pa tande konsèy li, nan renmen fè bagay san kapòt. Ou wè mwen menm k ap bay van timoun, m pran ti bèy m ap bay van pou li timoun. Se bagay pou nou ta wè nan demen si Dye ve l vin ale lopital, gras a Dye. Li ede, bon, e doktè avèk Bondye, li bwè anpil te tibonm, li pran anpil medikaman, epi li oke. Yon moun, ou ka lè w gen règ, apre w fin gen règ, ou ka bwè te. Avan w gen règ tou, ou ka bwè, avan w gen règ ou ka bwè di te tibonm, ou ka pran ovil, men se pa tout moun. Mwen menm, e metronidazole, m alèjik ansanm avè l. Gen moun ki ka bwè l, mwen m pa ka bwè metronidazole paske se yon konprime m alèjik ansanm avè l, men ou pran ovil, ou ka pran ovil, lè w fin gen règ, 3 ovil, lè w fin gen règ 3 jou, Apre w fin gen règ ou ka pran ovil, li ede w. Gen de fi tou ki itilize eau de toilette. Gen de moun ki pa bezwen itilize l. Gen de moun ki itilize l pou fè bagay la. Men mwen m pa bezwen itilize li paske si m itilize bagay sa e hou m ap mouri. M pap ka sipòte ankò. M pa bezwen itilize l. Men m bwè du thé. Mwen son moun ki pwoteje vajinal mwen, menm jan avèk de grenn zye nan tèt mwen. Mari m toujou di m konsa, m chanje kilòt twò souvan, m lave bouboun mwen. E depi m fin fè dezòd, m santi touswit pou m ta leve pou m lave bouboun mwen. Gen moun nan, lè w fin fè sèks ou pa sipoze dòmi ansanm avèk bagay la anndan w. Amwen ke w ap chèche yon bebe, pe enpòt w ap chèche yon bebe, li deja la, lave bouboun ou pou pa gen bèt. Mezanmi se konsèy sa, tout konsèy sa yo mwen pote pou nou avèk ti story sa. Pwoteje tèt nou, lè n ap pipi chita byen pou n pipi, siye janm nou, lave bouboun nou pi souvan ke posib. Sa m vin ansanm avè l pou medam yo, mesye yo, m ap vini pou nou lòt semèn, m ap vini pou nou, m ap vini avèk konsèy pou nou tou mesye yo. Mesye yo ankò tou, pa chèche enfeksyon deyò pou pote ba madanm ou. Lè w ap koupe yon fi deyò, jan w rele l la, sex friend, mennaj, ou konnen w marye, met kapòt, fi a konn trankil lakay li, w ap pote maladi ba li. Ok, ou pa konnen moun nan, epi yon fi ta sipoze wè yon jinekològ chak 6 oubyen 3 mwa, men mwayen ka, gen moun ki pa gen mwayen pou l fè l, fè l chak 1 an epi bwè ti dite nou. M te kontan avèk nou. Se te Flò JA ki avèk nou tout tan. Gad videyo yo, renmen videyo yo, m ap toujou la pou nou, m ap fè videyo pou nou pi souvan. Epi gen yon konprime ki bon pou doulè vant fè mal, doulè règ. M pral mete foto konprime a pou nou, pou n ka achte l, mwen menm li ede m. Petèt li ka ede w tou. Gen moun ki alèjik tou, m pa konnen. Ou ka al achte l nan famasi san resèt, y ap vann ou li, paske li trè bon, depi w parèt ou mande l, yo konnen se pou sa li trè efikas. Merci beaucoup. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.